Salut tout moun! Se Kira, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti pale guys, kòm nou ka wè nan tit lan, se yon bagay k ap fè anpil aktyalite, yon sijè ki vrèman vrèman tris. Anpil nan nou ka deja okouran de sa m pral pale an. Si nou pa okouran, mwen pral mete nou okouran de sa. Se yon bagay mwen twouve ki nesesè pou m pale sou li paske mwen te ka yon viktim oubyen mwen te ka gen yon moun nan antouraj mwen ki viktim de sa. Ok guys? Men avan mwen kòmanse videyo a, mwen vle di nou mèsi kòm toujou a tout moun ki abòne sou chanèl la. Mwen gon lanmou Kira pou nou, e pou sa k poko abòne yo, mwen espere videyo sa ke ou pral gade a se rezon ki fè ou vin abòne, e sa ki la deja yo, mwen espere toujou pote bèl videyo pou fè nou rete abòne. Ok guys, jan m di nou an videyo jodi an se yon ti pale, m pral pale avèk nou sou dosye jèn demwazèl lan ki pèdi lavi l ki se Evelyne Sincère. Se yon jèn fi a laj de 22 zan ki te apèn fin konpoze nan filo ki pèdi lavi li. Mwen jis vle reyaji sou sa k fèt lan, paske sa depi 2 jou sa vrèman fè mwen tris. Mwen di mwen pa ka kite jou an pase pou m pa fè yon videyo sou sijè sa, paske sijè sa se yon bagay moun pa ka chita konsa ap gade l. Li vrèman vrèman, kòmsi mwen pa nòmal pou m ap gade sa k fèt lan konsa, ou konprann? Antanke yon manman, antanke yon fanm, antanke yon moun ki fèt an Ayiti, ki t al lekòl an Ayiti, ki toujou renmen al an Ayiti, ki gen fanmi mwen an Ayiti, e moun k ap swiv mwen, majorite nan yo se an Ayiti y ap viv, mwen jis, sa jis fè m mal, li jis fè m mal anpil pou m wè nan ki nivo kriminèl kòmsi moun yo vin ye, jan nou pa pran moun pou anyen, nou nan yon tan kote ke n ap gen anpil bagay k ap fèt nan mond lan, m pa t panse se sa yo nou t ap ajoute sou sa nou genyen deja. Kòmsi sa vrèman fè m tris pou m wè yon jèn fi pou yo kidnape l, sa se sa sè, gran sè li di, yo kidnape ti sè li, li eseye negosye avèk moun yo, li di yo l ap pote kòb lan yè lendi an, men yo pa gitan tann li pote kòb lan, yo tiye sè an. Sot konpoze nan filo, kounye a l poko pran rezilta, yo rele m yè, yo fè m pale avè l, yo mande m kòb, kounye a mwen di konsa mezanmi, papa m son malere, mwen pa gen lajan non, mwen poko gen kòb la, men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo, pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounye a la menm, epi tou yo rele annapre. Li vin rele m, li di, oh m pa ka tann li di non. Oh nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Mwen di e vre? Ou pa gen kote pou kenbe moun? Fè m gras la non. Fè m gras la, se sèl ti sè m gen. Silvouplè fè m gras la. Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk. Demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di ma chérie, ou manje? Li di, yo te ban mwen, mwen pote kòb la pou li. M di, enben ok princess, m ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di, mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di, enben ok. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a rele, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al kay patnè a, m tande patnè a te soule l, yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a men li, men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie, mouch ap kaka nan bouch ou chérie. Oh princesse mwen an. Ma chérie, m ap pote. Sa vrèman fè m mal pou m wè kòmsi, waw, se nan eta sa nou kriminèl, se nan eta sa kè nou di, pou nou jis pa kyè de vi moun ankò, like, m pa konn pati sa, m poko janm wè l, menm si lontan m tande Ayiti te tough, Ayiti te gen sesi sela, lè m te piti, nan tan tèl bagay, yo te konn koupe tèt, boule kay, bagay sa yo, men m poko janm viv yon bagay konsa pou m wè jan kriminèl fonksyone. M ka konprann peyi an di, m ka konprann lavi chè, m ka konprann gen chomaj. Men, kòmsi. M pa ka konprann nivo kriminèl sa. M pa ka konprann ki kè pou yon moun genyen. Ok, ki kè pou yon moun genyen pou kidnape yon jèn fi ki te apèn fin konpoze nan filo, li poko menm pran rezilta l. Pou konnen fanmi li se malere malerèz, yo eseye negosye pou yo bay kòb lan. Ou ta fè l gras, ou tann li pote kòb lan. Malgre li di w l ap pote kòb lan. Nou vyole timoun nan. Nou tiye l, nou voye l jete sou yon pil fatra toutouni. Like sa, fò ta, m pa ka konprann. Fò w pa ta moun pou sa pa touche w, ok? Pou sa pa touche w. M ap mande kòmsi, m ap mande jistis pou jèn fi sa, ou konprann? E pou tout lòt moun ki pase nan yon ka konsa. E m konnen li p ap kanpe la. Jodi an ka pou Evelyne. Avan Evelyne, se te pou Sisi ak Sébastien. Demen si Dye ve, nou pa konn pou kiyès l ap ye. Ok, sa ka rive, sa fè nou mal, n ap mande jistis, n ap mande jistis. Men nou pa konn doulè an vrèman. Se, fòk dirijan yo di yon bagay. Fòk gon chanjman ki fèt. M ka konprann y ap ekri ti mesaj yo, fè konnen ke sa fè yo mal antanke paran, antanke père de famille, mère de famille, men nou pa nan pozisyon mèt afè a, nou pa nan pozisyon papa Evelyne, paske sè l lan di manman l mouri. Nou pa nan pozisyon gran sè a ki ap viv sitiyasyon sa. Sa vrèman, vrèman fè mal. Mwen mande kòmsi jistis, jistis, nou tout ap mande jistis. Men sa k pi fè m mal lan nan tout sa, n ap mande jistis, se paske nou konnen o fon kè nou ke yo p ap jwenn jistis vre. Se sa k pi di an, se paske yo p ap jwenn jistis. Sa vle di, nan peyi n ap viv lan, se mèt kò k veye kò. Depi w mouri ou antò, ou konprann? Se mèt kò k veye kò. E m ap tou pwofite voye yon konsèy pou fanmi, pou paran, pou yon moun k ap gade yon jèn moun, k ap leve yon demwazèl. Pou nou pa kenbe yo twò di, ok. M konnen kenbe di an se li menm k ap nan tèt nou pou nou pwoteje timoun nan, men gen anpil jèn moun, lè y ap leve, se lè sa yo fè rebèl. Plis yo kenbe yo di, se plis y ap fè rebèl, se plis y ap fè bagay dèyè do nou. On ti jan fonksyone avèk timoun nan tankou se moun parèy nou pou nou konprann li lè l pale avèk nou. Tankou gon jèn fi 19 an, 18, 19 an, 20 an, 21 an, si w konnen l nan renmen, fòk li ka alèz avè w pou l mete w okouran, pou l fè w konnen li nan renmen, ok. Pa kouri dèyè l, pa di l fò l fini inivèsite avan l renmen, nou konnen sa pa reyalis, ok. Pale avè l, eseye pwoteje l non sans pale avè l pou l konprann ou. Men afè kenbe di an, pou lè l soti ou pa konn kote l fè, se an kachèt l ap fè tout bagay, lè konsa si yon bagay rive l, nou p ap janm konnen, nou deja ap viv nan yon peyi kote ke si yon bagay rive w la, ou p ap ka jwenn moun nan vre, ou p ap jwenn moun nan. Ou konprann? So, si nou konnen jèn fi yo, timoun nou nan renmen, si yo vin kote nou, yo pale avè nou, di yo gon moun k ap pale avè yo nan renmen, eseye konprann yo, bay konsèy jan w ka ba yo l lan, men pa eseye mete yon seri de bagay devan yo ki pa reyalis, ke w konnen yo p ap ka atenn, ke w konnen yo p ap fè vre. Okontrè, eseye pale avèk yo, mete yo alèz pou yo menm yo ka alèz avè w. Si y ap soti deyò a, si se kay mennaj yo yo prale, pou yo pa nan soti an kachèt. Pou si yon bagay rive yo, ou pa wè yo oubyen yo pa antre lakay yo, pou nou ka konnen ki dènye moun yo te di yo te soti avè l, men kay dènye moun yo te di yo ta prale a, pou nou ka konnen omwen sa ka mennen nou yon kote. Men si nou pa t kite yo renmen, oubyen yo renmen san nou pa okouran, lè yo soti, ou pa konn kote yo ale. So, bagay sa vrèman fè m mal, man. Bagay sa fè m mal anpil. Paske m te ka nan plas la. M fèt an Ayiti. Se pa pi bon m pi bon ki fè m p ap viv an Ayiti. Se gras Bondye fè m. M te lekòl an Ayiti. M toujou vwayaje, m toujou al an Ayiti. M gen kouzin mwen, m gen jèn, m gen anpil fanmi mwen an Ayiti ki se jèn fi. E anpil moun k ap swiv mwen yo se jèn fi k ap viv an Ayiti. Sa te ka rive yo. Sa vrèman, vrèman fè m mal. Jiska prezan m gon tèt fè mal lè m ap panse avèk bagay sa. E m ap panse avèk jan lavi nou pa anyen, jan moun yo pran nou, kòmsi pou pwoblèm 2020 sa pote ane sa, m panse se yon moman solidarite, se yon tan solidarite l t ap ye pou nou, paske Like, gen anpil bagay k ap fèt nan mond lan. Pa lè sa pou nou ta vin pi mechan. Ou konprann? Like, m pa menm konn sa pou m di, tèt m ap fè m mal, m te jis bezwen fè videyo a pou m pale avèk nou, pou fè nou konnen jan m santi mwen. Dirijan yo, eseye mete sekirite nan peyi an, si se travay n ap bay, bay travay, men kanmenm, moun k ap fè bagay sa yo, se pa pwoblèm, se pa pwoblèm lajan yo genyen, se kè a, se kè a ki pwoblèm nan, yo gen yon pwoblèm. Se kè a ki pwoblèm nan, m ka konprann yon moun nan mizè, ok moun nan ka al eseye vòlè, al eseye pran sa k pa pou li jis pou l jere vi l paske l pa genyen, sa se yon bagay, men lè ou gen kè pou tiye yon moun, sa se pa, sa e pa, e pa mizè k fè w fè l, se kè, kè dyab lan w genyen menm ki fè w ka gade yon jèn fi konsa pou fin vyole l, pou bat li, pou tiye l, pou ap gade ou menm k ap voye l jete. Guys, se tout pou videyo sa. M te jis bezwen bay opinyon m. Dirijan yo fè sa nou ka fè. Anpil nan nou konsène. Jodi an ka pou Evelyne, avan sa ka pou Cicia Sébastien, demen nou pa konn pou kiyès l ap ye. Fòk nou di yon bagay, nou pa ka kite peyi an konsa. E nan an tèm de teknoloji, fòk nou ka fonksyone pi byen. Konpayi telefòn yo, fòk yo ka bay dè enfòmasyon paske nan lòt peyi, lè gen ka konsa, Si gen yon telefòn ki itilize pou fè apèl lè y ap negosye, tankou Etazini, si yo ta kidnape yon moun, gen yon telefòn ki itilize pou fè yon apèl, 5 segonn sèlman ou bezwen pou moun nan ret nan telefòn nan avè w, apre sa GPS ap ka track ki kote moun nan ye pou nou di men ki kote apèl lan soti. So Ayiti, si nou pa ka kòb nou genyen nan men nou yo, si nou pa ka kreye djòb avèk yon seri de bagay pou ede moun yo, omwen nan sans sa, teknoloji an vrèman enpòtan pou sekirite peyi an, enstalasyon kamera, bagay sa yo, konpayi telefòn yo, GPS pou ka track kote apèl lan soti, ki telefòn ki te itilize, ki kote l te itilize, paske ka grav. Pa gen jistis an Ayiti, pa gen jistis. Sa fè m mal, sa fè m mal pou m wè jan jèn dam nan mouri an. Sa fè m mal anpil. Guys, se tout pou videyo sa. Tèt m ap fè m mal. Chak lè m panse a sa, sa fè m mal. Jiska prezan, se kenbe m ap kenbe dlo pou l pa kouri nan zye m. Men sa fè m mal. Sa te ka rive m, sa te ka rive nenpòt moun nan antouraj mwen. So, jèn fi, jèn gason, fè anpil pridans. Nou konnen Ayiti se mèt kòk veye kò. Pa pran lari ta, veye anwo, veye anba. Mete yon moun okouran, kòmsi si nou pral yon kote, omwen fè yon zanmi konfyans, yon fanmi konfyans pou si yon bagay rive nou, pou yo ka konnen ki dènye kote nou te ye, ki kote nou te di nou ta prale. Chache lòt fason pou nou pwoteje tèt nou, guys. M pa konn sa m ta di. M ale, guys, se tout pou videyo sa. N ap wè nan lòt videyo, ok? Mwen renmen nou, mwen gon lanmou ki ra pou nou. Dakò. Bye.